Oh. Oh, sa k gen la, Koko a? Poze. Kote w sot la? Ah, men, depi maten, men, m grangou, men, m te gen sèl 50 goud lakay la. Kounye a m al achte 3 mango sa yo pou m manje. Yo. Ah, men sa k pase menm? Fè m kado youn nan mango sa yo. Woy, baz, m tèlman grangou la, baz. Si m di w m ka retire yon nay peche, pi gwo peche m te ka fè devan Bondye. Ah, ou ka fè m kado youn? Non, m p ap kapab non, men. Bonswa. Bonswa, ti cheri. Mwen byen. Si w vle fè m kado mango sa yo. Cheri, baby, ou wè m pa kache ba w cheri. M tèlman grangou la, men kòm se ou menm, m reziye m, baby. Dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. E m ale wi. W ale vwazin? Wi, m ale wi. Ok. Ah, Kongo fè vwazin kado de mango yo vre. Baz, e pa manti, men m grangou anpil, e ti m pran nan fi a, men m ba li, men e pa papa m papa non, men. Nèg bòn nan bèt li ye vre, nèg bòn nan pa ka pa bèt, pa ka pa bat nèg bòn nan vre men. On grangou fè l kado tou le 3 mango yo men. M oblije, m grangou.